Jodi a ki jou? Jodi a madi. Hein? Demen 12 wi. M pa pran nan bagay pou ou. Hein? Aksyon kay ap fè, aksyon tè sa ap fè, ap kraze kay. Ou pral kraze m la, e vre. Pafwa menm tout moun, tout moun, tout moun isi sa yo menm yo leve al travay, yo pa menm kite anyen pou mwen menm. Pa kite anyen mwen ale di la, chak maten menm m ap gon pen ak sik menm, pou m ap bwè dlo sikre menm. Bagay sa raz menm. Lè lòt semèn nan la menm, nan bwè dlo sikre, nan bwè dlo sikre, ou tande m fè sik. Kounya pou le moman, tout lopital nan pla m. Bagay la vin fou menm, bagay la vin kraze nèt menm. Lè w kouri, lè w rive la, lè w antre nan, kouman bagay sa, ti famasi deyò a la, ou pa ka jwenn medikaman. Yo ta renmen yon vye soup blanch yo pa fè menm. An pasan menm, banm fè yon videyo a m wè si yo pa gentan met lopital yo nan plan, paske si yo pa mete yo nan plan, paske mwen m pap ka fè tout. Bon, m al pran mari m pap ka fè.